kraze pòt la? Oh! Jeff. Kòk e mwen, e mwen kòk, e mwen. Chita, mwen ba Non, m pap chita, ou menm pou ki chita. Kòk, e ou fè m pran nan tout bagay sa yo. Ah, m di mwen ba yo, monchè. Ou te di m wi, fò m kolabore nèg Kafou menm jan ansanm avè w, ou te. Jeff, Jeff, sa w fè la? Jeff, m di w pa bay vag, ou vin ak vag, ou vin ak bagay sa menm. Monchè, Jeff, ou vin ak bagay sa menm. Ou fè m pran nan Sendomeng. Ah, Jeff, monchè. Pou fè kolab di, oh, oh, li menm ki met Sendomeng alamòd. Jeff, pa konn bwè? M pa konn bwè. Nèg la sou menm. Si Fon Kolab te menm fè yon semèn Chili, li t ap di e li menm ki te kòmande Chili. Oh! Monchè, nèg la sou menm, mwen ba la m wont menm. Frè m, m pa gon lòt bagay m ap fè, e la m vin la m di w sa. Kòm e sou non m kay Fon Kolab la ye, m pral rele avoka pou m fè met misye deyò la. Ah, non, non, pa ti bagay misye, Jeff, bay vag, Ah, monchè. Bay vag, monchè. Hermano, así no, así no, mi hermano. Ah, ki bon, ki sou kounya lè w pa fè sa. Kay pa masin nan Sendomeng menm. Jeff. Mesye, ou konn sa k tiye m nan? Jis kounya Fon Kolab pa konn sa Buenos Dias vle di non. Ou konn sa? Mesye, antouka, misye gwo, pi gwo, mesye bay gwo. Bay vag. Nèg la di li sou. E sou nèg la te sou. Mira, mira, Fon Kolab, tú tienes 10 minutos pa volar eso. Men, ou kounya sa Fon Kolab konn nou di la? Sa Fon Kolab konn nou di? E di m di konsa, m pran 10 minit pou di pòs la. Nan 10 minit?